Entèvansyon Garry Romelus finalman fè nan jounal tout peyi a vandredi pa efase dout anpil moun te gen deja sou asasina konkibin li, Marilyn Flora Neristan, ke frè l enkonsolab an tè etranjè e frè a di entèvansyon Garry Romelus la touye demwazèl la yon lòt fwa ankò e touye fanmi an. Misye di l pa konn si pou l monte, si pou l desann. E nan mesaj li voye ban nou pa sms, pa WhatsApp, frè Marline nan, ki li menm te deja entèvni nan jounal lan, li di ke kòm Garry deklare se li k papa, se li k manman, donk yo menm fanmi an, yo rete a dispozisyon li pou konn ki demach l ap mennen sou fineray la pou yo kapab akonpaye l kòrèkteman. Men yo pa ta renmen akonpaye l nan fineray la san pa gen limyè ki fèt otou de disparisyon nou rele gaspiyaj ki fèt sou demwazèl sa a, etidyant Marilyn Flora Neresta. Akizasyon menas lanmò frè enfimyè a Justin Fils-Aimé di Garry te konn ap fè sou sè l. Obsèvasyon nan sans sa a fè konnen ke yo obsève ke gon obsesyon avèg nan entèvansyon Mimoz ki se sè Garry te fè sou antèn Radyo Karayib montre nesesite pou lajistis ta entèwoje akize a pou pwouve li inosan oubyen koupab nan zak sa a. Ki sa, ki rezon ki ta lakòz Garry te fè tout silans sa yo apre yo te fin dekouvri kadav enfimyè lan nan yon raje? Ki sa ki te konn lakòz diskisyon antre yo? Repòtaj Reginald Remy. Aprè plizyè jou ap fè mawonaj, Pierre Garry Romelus, ansyen konkiben Flora, yo te retwouve toutouni mouri nan yon raje, finalman soti nan silans li. Anpil enfòmasyon lese kwè Garry pa ta inosan nan sa k pase a, se ta yon krim pasyonèl, mennaj defen an prezante tèt li tankou yon inosan. Li bay eksplikasyon sou rezon ki lakòz li te fè silans apre yo te fin dekouvri kadav enfimyè a. Lè yon moun ki chè pou ou, ou tande l ke l mouri, sa vle di ke nan sans sa ou moral ou dezète nèt. Paske mwen m pa nan monn nan ankò. A se sa k fè ke m pa t ka rete menm pou lè w t ap rele m nan pou ke m te pale avè w. Moral mwen, lespri m pa t yon ti jan nòmal. Garry te pwofite retounen sou apèl ak randevou yo te pran nan jou ansyen mennaj li a ta pral disparèt la. M te poze l jedi maten. Mwen di l konsa ke m ap vin chèche li. Li konnen dabitid se nan apremidi m vin chèche l. Midi nou pale. Epi nan apremidi, m te travay mwen, m ale, m pase vin chèche l. Lè m rive nan lopital la, m ap chèche l, m pa wè l. Vire m tounen, m chèche l, m fè wonn nan lopital la, m pa ka jwenn l. Li pa alèz avèk moun yo lakay li an. Se yon dam ki sou kote, yo rele Mona. Mona m di l, tanpri, al gade si w wè Flora lakay li a pou mwen. Li di, non, m pa wè l, paske si l te vin la, m t ap gentan wè l. Si Pierre Garry Romelus di l blan tankou lanèj fas ak tout zak yo repwoche l yo, Justin Fils-Aimé, ki se frè enfimyè a, fè divès revelasyon ki montre Garry se te yon nèg ki te trè posesif e sa te rann li avèg. Garry pa t renmen Flora, men Garry te posesif. Li pa t aksepte pèdi Flora. Nan posesif Garry li menm, li pran tèt Flora, fè ke yo leve y ale Pòtoprens. Lè sè m kòmanse vin eksplike m, mwen vin santi ke yo gen ti pwoblèm. Men pwoblèm nan se pa m gen, jan l te konn eksplike m pwoblèm nan se pa avèk Garry sèlman, men se avèk tout fanmiy Garry. Li vin rive nan yon sitiyasyon kote ke li santi ke li pa kapab rete ankò. Li rele m pou l di m ke li di Garry ke l ap kite kay la, men Garry te opoze pou l pa kay la, li pa dakò pou li kite relasyon an. Finalman, li di m li veye lè Garry al travay, li ramase tout afè l, li pake, l ale Matisan. Nivrose ki se bèlsè Flora pa di kontrè. Li menm eksplike kèk anekdòt pou montre lanmou san limit Garry te genyen pou viktim nan. Tout lò yo renmen an, gen anpil ti mesye fon frèd toujou ap di jan Garry sa renmen Flora. Li t ap viv la ak Flora la pandan l te bò kote m nan. S on nèg ki tèlman renmen Flora, kèlkeswa sa Flora ta di l, li aksepte wi. Tout mesye fon frèd yo di Garry, depi w pale Garry de Flora, si w pa byen pran tèt ou Garry t ap fè w ènmi pou Flora wi. Fanmi Flora konnen sa. Se lan dènye tan sa yo li vin dejenere tout epòk boulvèsman Matisan, li Matisan toutan. Ka Flora. Bon frè m, Garry pa di l bonjou non. Lè frè m nan di l konsa bon Garry, Flora te avè w, li santi l pa ka viv avè w la, poukisa w oblije ap pwonmennen dèyè l toujou? Li di frè m nan konsa, ou granmoun wi, m m granmoun madanm mwen pou mwen w ap vin foure dyòl ou lan pawòl la. Relasyon ant amoure ak amorèz sa a ta pral dejenere, sa ki te lakòz Gary te vin wont moun ki te nan katye kote l t ap viv, daprè sa sè l rapòte. Se an maskay li te aksepte Flora vini lakay li. Lan epòk vit tete a pou moun pa konnen paske ou konnen istwa yo genlè te pase devan tout moun lan zòn kote l kay kote m ba li a. Li oblije genlè pa ka vini avèk Flora a vi dèy li kòm ap fè mawonay vini avè l yon lè ke moun pa wè pou moun pa konprann l ak Flora toujou. Anpil enfòmasyon fè kwè Gary te tèlman posesif, menm leve li te konn leve men sou Flora, yon seri akizasyon Gary voye jete. Pa vrè ditou, pa vrè ditou. Bon, moun ki ta diw sa, se ta mechan. Janm konn fè bagay konsa, al chèche lan telefòn li. M diw sèl lè ke te gen ti bouch avèk fanmi epi l te vin kite lakay la, e depi lè sa, te gen yon ti va epi l te vin vire l ale, apre l vin pran konsyans. Li di m konsa, a, e l ap retounen, men li p ap rete bò kot fanmiy mwen. E sa l te di m. Antouka, se direksyon santral polis jidisyè ki pral detèmine enplikasyon oubyen inosans Gary nan lanmò Marline Flora Neristan. Daprè entèvyou prezime akize a bay jounal Premye Okazyon jounen vandredi 30 avril 2021 an ak deklarasyon sè l, Nivrose mete sou sa Justin Fils-Aimé ki se frè Marline Flora Neristan di, anpil obsèvatè kwè gen nesesite pou dcpj ta entèwoje Gary paske relasyon sa te trennen dèyè l twòp vye antesedan ki lese plane anpil dout sou inosans Gary ap klewonnen fas ak asasina trajik sila a. Reginald Remy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Reginald Remy. N ap presize jiskaprezan dcpj toujou pa genyen kontwòl Gary, Gary ki te pwomèt pou l te al rann tèt li dcpj, men sa ki pa t fèt depi vandredi an. Donk jiskaprezan dcpj toujou poko odisyone l. Genyen platfòm sitwayèn angaje nan tèt kole ak Team Leo ki depoze vandredi an yon jèb flè nan espas kote yo t al dekouvri kadav Marie Flora Neristan nan Tabar. Dènye ensidan sa a vin alonje lis jenn fanm ki mouri nan kondisyon sa a, daprè responsab yo. Valery Dutreuil Jacques nan okazyon an rekòmande Leta ayisyen kolabore ak konpayi telefòn yo nan retrase atoufè ki ap mache simen dèy nan mitan popilasyon an pandan l mande aktè politik yo pran konsyans. Ann koute Valery Dutreuil Jacques, li te nan mikwo Marc Garçon Philistin. Moun nan zòn e nan zòn e Petit Frères et Sœurs yo akeyi inisyativ lan trè byen. Dayè se yo menm ki fè pwòpte. Answit vin genyen kesyon atis yo ki fè penti miral ke nou pral gen pou nou wè la kote nou pral depoze solanèlman on gerbe de fleurs e donk nou vle remèsye. Nou vle remèsye tou Team Leo ki fè deplasman masivman. Nou vle remèsye tout moun nan popilasyon ki sipòte inisyativ sa. Inisyativ lan fòk te gon gwoup ki te fè l, se Platfòm Sitwayen Angaje yo, men li pa inisyativ Platfòm Sitwayen Angaje yo, li se inisyativ nou tout moun ki di ke yo pa dakò kidnaping, yo pa dakò sekestrasyon, yo vle pou ke moun kapab viv byen, pezibleman. E donk se yon plezi pou n kapab la, e jodi an nou rive nan faz solanèlman, e pou nou kapab pote yon mesaj. Premye mesaj ke nou vle pote, nou estime ke Leta li ajenou. Il revient a sitwayen, a popilasyon pou kontrenn Leta pou l kapab asime fonksyon regalyèn yo ki se dwa a la vi, dwa a la sekirite. E nan sans sa, nou gen de rekòmandasyon avan menm nou depoze jèb de flè lan an memwa de etidyant Marline Flora Nerestan, nou vle, rekòmandasyon ki sa l ye? Dezòmè, nou vle pou ke Leta pou l kapab kolabore avèk konpayi telefoni yo pou ka retrase endividi malfra k ap seme dèy nan zye popilasyon an. Dezyèmman, nou vle pou ke Leta pou l kapab pran responsabilite l pou l sispann kreye disparite sosyal, ekonomik pou pa genyen ti Jan, ti Jak, ti Pyè e ki pou al fè ke moun sa yo oblije ale nan yon zak de kidnaping, malerezman ki pa gen kouraj pou yo kapab entegre yo nan sosyete an, pou yo kab viv tankou moun. Twazyèmman, nou vle voye yon mesaj klè bay tout moun k ap fè politik, aktè politik yo ann Ayiti, pou n di ke peyi a desann twò ba. Jodi a la fòk gen yon depasman an pwofondè, malgre kapab gen dezakò an pwofondè tou. E jodi a n pa ka aksepte pou peyi a ap desann pi ba ke sa, se yon fason pou n di non a kidnaping avèk tout enèji. Se moman tou pou n remèsye Architecte de l'Univers lan, aprè mès Platfòm Sitwayen Angaje w lan, mwen menm patikilyèman, yon otorite nan legliz katolik, yo rele n yo di n ke yo relache diferan prèt e jodi a m kwè gen lòt ke laprès konnen l. Donk fò n kontinye priye pou frè n ak sè n yo ki an sitiyasyon difisil, pandan n ap di kidnaping yo, pran ti kal konsyans, chwazi yon lòt metye, paske sa li seme twòp dèy. E Leta a tou, nou mande Leta a pou l kapab aplike lwa 2009 lan sou kesyon kidnaping ki pou pèmèt ke omwen pou popilasyon an kapab rive jwenn fren e viv lib, pou yo sispann kidnape nan lespri yo, pou yo sispann kidnape nan vant yo, pou yo sispann kidnape nan tout sa ke y ap antreprann, men pou yo kapab viv tankou moun. Donk nou mande pou Bondye kapab beni peyi Dayiti, beni komin Taba ki se yon komin ke tout moun ki fè deplasman renmen anpil, beni, pwoteje popilasyon ayisyèn nan e pou kapab gen yon nouvèl repiblik kote tout moun kapab viv byen, viv tankou moun. Enfòmasyon sa ki gen pou wè avèk jèn dam sa yo jwenn mouri nan yon machin, li rele Bredy Immaculée, se non l ki dam sa ki mouri asasine, sa pase samdi premye me a nan zòn Mari Sent Terèz, wout Frè Petyonvil. Jèn gason ki te akonpanye l lan, ki selon enfòmasyon yo se ta mennaj li, se yon polisye ki rele Laurent Clifford, ventyèm pwomosyon, li afekte nan gad kot, li pou kouwè li la nan komisarya Petyonvil sou lòd jij depè ki t al fè konsta. N ap pale de jij Clément Noël ki se jij depè nan tribinal Petyonvil. Donk sa pase samdi an kote demwazèl sa ki mouri andedan machin nan, te gen yon lòt jèn gason ak li, pwobableman se polisye a. Ki te toutouni an? Wi. Wi, ok. Enben, yo asimile l avèk Guerby Geffrard lan. Se pa, Non, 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 non. Guerby Geffrard lan, wi, Guerby Geffrard n ap vini avèk petèt enfòmasyon sou li, men antouka, mwen m pale avèk pòtpawòl SPNH lan, ki yo menm di yo pa gen okenn enfòmasyon sou Guerby Geffrard. Wi, yo menm lapolis, antouka, kòm m pa pale avèk pòtpawòl la, men m te rele yon responsab ki di m yo pa gen okenn enfòmasyon sou sa k pase a. Donk, enfòmasyon ki bay, ki montre kadav demwazèl lan avèk jenòm nan do touni nan machin nan, se pa imaj Guerby Geffrard? Non, non, se pa li, se pa li. Non, se pa li. Non, non, se pa li menm. Men pou Guerby Geffrard lan, èske nou jwenn imaj? Wi, gon imaj, gon imaj, wi. Gon imaj avèk ki gen anpil san ladan li. Men, jenòm k avèk demwazèl nan machin nan, misye pa mouri li menm? Non, li pa mouri. Oh, jan m te wè imaj lan. Li pa mouri. Oh wi, ok. Li pa mouri. Wi. Donk, kòmsi se misye ki ta fin fè zak lan? Wi, se demwazèl lan? Wi, se sa. Selon enfòmasyon yo? Wi, se sa, enfòmasyon yo ta vle fè kwè. Wi. Mezanmi, se moun ki genlè sot nan pwogram. Misye genlè evanwi. Paske jan machin nan al kraze an, donk. Men se ak bal demwazèl la mouri. Wi, demwazèl la mouri avèk bal. Wi, avèk bal. Pwobableman, selon enfòmasyon yo, se avèk zam misye li ta tire demwazèl la. Bon, se sa, bon, kòm li an izolman. Misye se polisye li egalman? Wi. Non, non, se sa m ap eseye konfime la rapidman. Ok. Èske se jèn gason sa a ki te nan machin nan, èske se li yo prezante kòm polisye a? M pa gen detay, donk, wi. Wi, se li menm ki te nan machin nan. E li menm ki te nan machin nan. Donk, pou yo pa konfonn li avèk Guerby Geffrard. Non, non, se de lòt imaj. Ok, dakò. Wi. Paske sou tout rezo sosyo yo, yo montre w imaj sa a, epi yo di w, gade kòman Guerby Geffrard al pran lanmò. Non, paske imaj w ap pale a, ok, se polisye a ki t ap kondwi, sa w ap pale la de videyo a, de videyo a avèk demwazèl la ki mouri sou kousen machin nan, e jèn gason an, donk se li ki polisye a, se li ki t ap kondwi. E konsènan Guerby Geffrard, gon flou. Wi, gon flou. Gon flou total sou kesyon sa. Èske jij de pè vin fè konsta a? Jan nou konnen, men se sa, se sa, pèsonn moun pa konnen. Toujou gen imaj k ap fè lanavèt sou rezo sosyo yo, kote imaj yo, piske yo di nou se nan avni Christophe lan. Se nan avni Christophe lan. Pèsonn moun pa konnen. Donk, pyès enfòmasyon poko disponib, zanmi oditè, sou vrè sikonstans ki antoure lanmò oubyen asasina polisye ajan 1, 28 èm pwomosyon lapolis la, Guerby Geffrard, delege sendika SPNH 17 la, ki mouri samdi nan zòn avni Christophe. Okenn nòt ni enfòmasyon pa sòti bò kote Lapolis Nasyonal Dayiti. Menm manm sendika SPNH la pa gen detay sou sa ki ta rive a reyèlman, byenke sendika SPNH la, jounen jodi a, yon ti jan demoralize aprè arestasyon polisye an li menm e genyen lòt lan lendi ki li menm a kouvè, piske te gen manda selon enfòmasyon ki te lanse kont li. Kisa k pase SPNH? Pwen entèwogasyon. Se menm jan ak tout moun, fanmi an, selon sa ki di, wè kadav Guerby Geffrard ap sikile sou rezo sosyo yo. foto. Wi, yon foto, nou pa konnen si se yon kadav. Se sou telefòn yo jwenn li, pèsòn pa konnen ki jij de pè ki t al fè konsta a, si te gen lanmò efektivman, okenn detay sou disparisyon Gueby Geffrard, yon polisye an fonksyon, piske se la a nan avni Kristòf, donk gen yon flou total. Wi, yon flou. Pèsonn pa konnen èske se misye mouri, èske l vivan, paske nou pa ka teni kont sèlman de foto a, de imaj la pou n di li Kote pòtpawòl SPNH la ki te gen difikilte dènyèman, ki t ap bay konferans nan moman dcpj te debake an? Wi. Nou kapab jwenn. Non, non, li menm tou l di l pa gen detay, li pa gen enfòmasyon. Li di yo rele sou telefòn li, yo pa jwenn li. Eseye wè si w a fè kontak avèk enspektè Jean Fritz Manier, mèt Manier, pwobableman yo ta kapab pataje avèk nou. Si gen lanmò, fòk gen konsta. Si gen konsta, fòk gen ki mòg kadav la ye. Donk, on polisye an fonksyon. Donk, flou sa yo, nou pa kapab kontinye ap jere jan de flou sa yo otou de yon lanmò on polisye an fonksyon. Donk, pandan n nan faz kadav la, donk, sitwayen, ou menm ou pase la, ou se Jackson, se ou ki nan tèt Jackson Jeanty, antrepriz finerè nan Kwadèboukè. Sa k mennen w la maten an? Bonjou. Bonjou 3 PDG yo, bonjou Galvens, bonjou tout oditè, oditris Radio Caraïbes. Nou vini la maten an, avan tou nou se Jackson Jeanty, pwopriyetè antrepriz finerè Jackson Jeanty, anfas sou komisarya Kalvè. 25 fevriye, nan envazyon Kwadèboukè a, alò prizonye yo, genyen gen 25, 26 polisye ki te, 26 moun ki te mouri. Mesye sa yo mouri, lakomin rele nou, akonpaye komisè gouvènman an, nou leve kadav yo, men nou te di majistra a, nou pa ka pran tout kadav sa yo, paske mòg nou gen pwoblèm. Nou, majistra di nou li pa ka fè mizantè pou yo, fò nou mete yo nan mòg pou li. Ò, se nou ki kenbe kadav pou yo. Nou fin kenbe kadav yo. Aprè 5 ou 6 jou, nou di. 26 kadav? Wi. Konbyen fanm? Non, pa t gen fanm. Gason sèlman? Gason sèlman. Epi nou kenbe kadav sa yo. Lè nou ale kot majistra, nou di majistra nou pa kapab kenbe kadav, fò l antere yo, fò l fè yon fason pou yo. Li voye nou kote komisè gouvènman an. Komisè gouvènman an di nou fè yon tan, nou tann li. Aprè li voye nou nan ministè lajistis. Lè nou rive nan ministè la, nou jwenn avèk kontab la, nou planifye avèk li, epi l di nou, nou mèt ale, l ap rele nou. Sa gen yon mwa edmi, nou pa janm, yo pa janm rele nou. Ò, Ou gen yon mwa edmi la, ou gen 26 kadav nan men w? Non, pa mwa edmi, men depi nou planifye avè yo, wi. Sa gen 2 mwa kèlke jou. Kadav yo toujou anwo? Kadav yo toujou nan men nou. Ki yon fè, nan moman pa gen kouran sa menm. Pa gen kouran. Dinamo, se yon dinamo nou lwe. Gaz menm, menm, menm kounye a, yo pa vann nou gaz ankò paske se a kredi n ap achte yo. Nou dwe twòp. Nou dwe twòp. Epi kounye a, mòg nou tonbe an pàn, n ap mache sou yon sèl fenn. Wi. Sa vle di mò yo pa ka rete ankò. Yo pa kapab ankò. Nou di sa. Pa gen pyès paran k vin idantifye anyen menm? Yo gen 3 paran ki te vini, finalman yo pa retounen ankò, yo di yo pa ka fè antèman, se gouvènman ki tiye moun yo, pou yo degaje yo pou fè antèman, yo ale. Wi, wi, gouvènman jere sa. Epi lòt pwoblèm yo gen ankò, yo pa vle ba, gen moun ki di non, mò a menm kote avèk Anèl, paske Anèl nan men nou tou. Anèl la, yo te voye l ba ou? Yo te voye l ba nou, Kwadèboukè. Yo di Anèl, mò yo pa pral menm kote avèk Anèl. E mò sa yo se pou kont yo paske mòg nou fèmen la. Kouman mò pa pral menm kote avè Anèl? Wi, moun k ap pale pawòl ki di yo pa ba nou mò paske mò nou, konprann? Yo di mò pa ba nou mò. Finalman, mò sa yo, se lòt moun. Lòt moun. Men fanmi Anèl yo pa vin reklame, fanmi Anèl yo pa vini? Gen 2 moun ki te vini pou Anèl. Ah, moun deyò k pa vle ba yo kadav, paske li kote, yo pa vle kadav yo al enstale menm jan avèk, menm kote avèk kanmarad la. Mò yo yon kote pou kont yo, paske yo grav. Mò yo vrèman grav. Nou pa ka kenbe yo ankò. Kounye a, non sèlman antrepriz ou ap mal mache akòz kadav Anèl ki lakay ou, avèk lòt 20, 20, Anèl plis 25 lòt? Non, total gen 25 moun nan men nou. Nou gen 25 moun. 25 moun. Mò, ya. Kadav nan men nou. Kadav nan men nou. Donk, non sèlman ou pa jwenn afè pou deyò a, epi kadav sa yo la, chak jou, fò w oblije ap pase dèlko. Pase dèlko, tout jounen, tout nwit, paske ou pa ka kite. Depi w kite yo, depi yo pa glase ankò epi gon sòs ki koule epi nou wè se gwo bagay nou pa kapab. Men sou kont kiyès yo ye? Sou kont ki? Bon, se sou kont ministè lajistis paske nou te ale nan ministè la. Lè sa pa mache, nou t al nan primati a pou nou te jwenn premye minis lan. Nou pa t gentan rankontre avè l, li te gentan demisyone. Finalman, fanmi Anèl pa frape pòt ou menm? Gen 2 moun ki te vini pou Anèl. Finalman, nou di yo se, nou pa ka fè anyen, se nan pakè pou yo ale. Aprè, yo pa retounen ankò. Yo di yo t ap fè antèman pou Anèl. Yo te menm ofri nou 6000 dola, 6000 dola ameriken. Yo di nou y ap ba nou pou yo, pou nou transpòte mò a pou yo. Nou di nou, nou pa kapab, se pakè pou yo ale, epi si pakè ba nou lòd. Bon, kadav la sou kont ministè lajistis, se kont li pa ka annik leve l konsa. Nou pa ka resevwa yo, moun yo. Nou di yo ale pakè, epi sa pakè di nou menm, n a vin jwenn nou. Finalman, yo pa retounen ankò. Epi mò yo, mòg la an pàn, nou pa ka kenbe yo ankò. Nou pa kapab. Donk, pasaj ou la, se yon kri ou vin lanse nan zòrèy mouche Leta. Sa l ap di a pou l di l, sa l ap fè a pou l fè li. E donk, pou libere nou, paske antrepriz lan bloke nan men w la. Bloke, bloke konplètman. Otopsi yo pa fèt, non? Pa gen anyen. Sèl foto yo ministè a te voye. Lage yo. Sèl foto yo te voye fè, yo fè foto yo epi y ale. Aprè sa, nou mache, nou mache, pa gen anyen ki janm regle. Ah, direktè a pa t nan men w li menm? Piske m aprann fineray li fèt. Non, fineray li fèt. Non, li fèt li menm. Se yon polisye li ye. Li fèt. E pa t nan men w li te ye? Pa t nan men nou. Se tèt chaje, pwoblèm, nou pa kapab ankò, nou pa kapab. Èske kadav yo idantifye? Sa vle di chak moun yo gen yon non sou yo? Yo pa idantifye. Yo pa gen. Yo pa idantifye. Se sèlman konsta ki di men kantite mò yo. Men yo pa idantifye yo pou di sa se Jak, sa se Pyè, sa se. Non, yo pa idantifye. Yo pa idantifye. Premye mwa avi de rechèch yo pa mete menm lis lan se pwobableman. Quelle légèreté! Ou bèl lòt lè w lage yo imajine w nou fè depans anpil. Wi. Kenbe mò yo pandan 2 mwa. Konbyen tan yo gen la? 2 mwa? 2 mwa kèlke jou. Sa e lis kadav yo? Wi se konsta a. Konsta a. Yo te rive Non pa gen lis kadav yo. Non. Yo fè konsta kantite a. Kantite. Kantite a men. Donk leta pa menm gon mòg menm, mòg lopital jeneral la pa fonksyone. Donk ki fè ke se sèvis son mòg prive. Yo bon qu'en est-il de mòg lopital jeneral la li menm? Kouman ou fè aprann nan zanana sa papa? Enben e nou travay pou nou travay pou Petyonvil tou, e nou te menm pou Petyonvil avèk nou leve mò pou Kwadèboukè. Panse w ta pral fè yon bon afè. E sa rele byen kontwole, mal kalkile. Mal kalkile. Defisi total. Men yo pa ka jete yo konsa, fò lajistis deside. Wi. Yo pa ka rete, yo pa ka rete menm menm menm. Fò yo ta fè yon entèvansyon jodi a pou nou, pou yo ta. Talè moun nan zòn nan pral kòmanse fè manifestasyon. Wi, y ap kòmanse fè sa paske mò yo. Mò yo pa bon, pa bon epi dèlko epi mòg la an pàn. Epi si se yon de twa mò ou ka voye l lakay yon moun, yon konfrè. Men lè w pran 25 moun, 25, ou pa ka voye epi mò yo nan eta yo ye a. Se bal yo te pran. Bal, wi. Yo grav, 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 vrèman grav. E nan chanm ou mete tout 26? Wi, nan yon chanm. Men direktè prizon an, kadav sa te nan men w, ou remèt li? Li pa t nan men m, li te nan men yon lòt mòg. Ok. Yon lòt mòg li te, se yon polisye li menm, se yon lòt mòg ki responsab la. Nou menm nou responsab mò nan lari avèk lòt mò yo. Aksidan, nou leve pou meri a. Men moun k ap avanse chif k ap fè konprann te gen plis moun ki mouri a. Donk, temwayaj ou a maten an konfime, pa t gen plis ke 26 moun ki te mouri? Pa t gen plis. Bay tout kadav sa yo, se ou ki jwenn yo? Se mwen ki leve tout kadav sa yo. Ok. Ebyen dakò, mèsi anpil. Nou espere ke mesaj lan li pase. On ti enfòmasyon anplis pa rapò a jèn demwazèl sa ki te mouri wout frè lan, selon konsta jij depè. Donk, sitwayen ki te nan machin nan, se polisye an. E selon konsta yo, li gen yon senp ti kote l fon ti frape nan ponyèt goch li. Wi, epi l fon aksidan, wi, li ta machin nan l frape. Donk, se li menm ki se polisye an. E demwazèl la mouri tou ansent, selon enfòmasyon nou rive jwenn. An, se te demwazèl ki te nan machin nan. Wi, ki te nan machin nan, ki mouri avèk katouch la. Li resevwa 3 katouch. Vwala. Enfòmasyon pataje avè w, katouch sa yo se polisye a? Non, m pa konnen, m pa konnen. Men kòm se polisye a ki te nan machin nan avèk li, se poutèt sa yo plase l an izòlman pou l kapab bay detay sou sa k pase a. Paske li menm li pa mouri. Avan nou resevwa Aristide, Aristide.